Mi siddung and a watch dem. Hey. Mi hear di ghetto. Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Avan mwen pale, mwen panse fò m salye nou anvan. Ebyen, kòman nou ye? Mwen panse nou anfòm. E non moun k ap pale avèk ou a, se Mackenson Désir, e non chanèl la li menm ki se Katon 2 Bòs. Ou menm ki fèt ap gade videyo sa, ki potko gen chans pou abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounye a, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou chak videyo ke m lage pou kapab gen chans pou jwenn li san pwoblèm. E anplis, pa bliye, lè ke w fin gade videyo sa, ede nou fè travay la, pataje sou Facebook, sou tout gwoup WhatsApp yo, pou m kapab toujou ankouraje pou m pote plis nouvo videyo pou ou. E jodi a la, mwen pral pale de 2 maladi k ap fè ravaj nan Brezil. Gen youn ki te la deja, men m panse nou manke enfòme pou nou te kapab konnen non maladi sa. Ebyen, maladi sa li rele deng. Ok. E maladi e kowonaviris lan li menm, k ap ravaje mond lan, ebyen, se fann l ap fann Brezil la. Anpil moun gentan mouri e anpil moun gentan enfekte, sitou Sao Paulo avèk Rio de Janeiro. Ebyen, maladi deng sa, mezanmi, m konnen anpil Ayisyen pa t gentan enfòme de maladi sa. Ebyen, maladi sa, li gen 80 pousan menm jan avèk kowonaviris lan. E se yon maladi, e se yon bèt ki rele deng lan, ok, se yon moustik ki menm jan avèk yon marengwen. E moustik sa, pye li long, ok, w ap gade imaj la la, men longè pye li. Ebyen, depi l mòde w, ou pa konnen, ou pa al lopital, ebyen ou riske mouri. Se yon maladi ki gentan tiye anpil moun nan Brezil, e se yon maladi ki la depi an 2015, ok. E lè nou sonje e chikungunya te parèt la, ebyen maladi sa li menm, li te antre ansanm avèk li, li te fè anpil ravaj nan Brasilia, nan Rio de Janeiro. Ebyen, maladi sa te kòmanse ap retounen ankò avan kowonaviris lan te vin ap parèt. E mwen t ap travay nan èpòt Brasilia. Lè ke m ap pran bis, mwen toujou wè yon imaj tèt de mò epi m wè yon ekip ti bèt ap rasanble, yo vin fè yon crâne, ok, yo vin fè yon tèt de mò. Nan kè m di, waw, sa e bagay Satanaz, poukisa se vye imaj sa yo mete? Men m pa t janm ka konprann, men m wè l make deng. M di sa k deng lan? Ebyen, m rale telefòn mwen, m ekri lè m gade ravaj mwen wè maladi sa fè, m pa ka pale. Ebyen, jodi a, m pral eksplike nou ki prekosyon pou nou pran ansanm avèk maladi sa, paske maladi sa, depi ke moustik lan li mòde w, ebyen, si w pa konnen, ou deja pèdi. Maladi sa te tèlman ap bay pwoblèm, ebyen, ministè sante te fè kanpay nan lekòl, y ap sansibilize elèv yo, y ale nan mache, y ale kay moun, y ap gade kote ki gen vye kawotchou, ki gen dlo ladan l, si l gen dlo, yo mete tè, yo plante flè, e answit, yo mache tout kote de kay an kay, yo mete yon sòt de aparèy nan moflè moto yo, ok, lè moto yo ap pase nan zòn nan pou bay lafimen, yo moute sou do palada, y ap flite nan tout raje. Konprann, se yon maladi, jan ke nou wè e kapital e Lachin nan ki an karantèn nan, ebyen se konsa Brezil te motive, machin ap bay lafimen, yo mete anplwaye ap filme nan tout e raje, nan tout kwen, nan tout fatra, konprann, kote gen bidon e bebida, bebida se bidon koka yo pou Ayisyen ki Ayiti yo, se konsa yo rele yo isi an. Ebyen, yo toujou ap gade e vye boutèy chanpou pou yo jete dlo, paske se li menm ki atire deng lan. E konsèy yo bay moun yo tou, kite pòt ou fèmen, si w gen vantilatè, pase li, kite l ouvè, pou pa kite pòt ou ouvè, ebyen pou bèt sa li pa antre anndan. E li enpòtan tou pou toujou gen yon begond, e depi ke ou wè yon moustik pye l long, ebyen kouri flite li paske li vrèman danje, ou riske mouri. Answit, ministè sante te motive sòlda yo e tout sòlda lame yo, ba yo fòmasyon pou yo ede yo fè kanpay e kont bèt sa li menm. Moustik sa k ap mòde moun. Ebyen, ministè sante kòmanse pase anons sou televizyon, nan tout liy metwo, nan tout tèminal kote pou moun pran bis, kont maladi sa. E yo di ou piga w kite fatra rete anpil, depi ke w wè fatra li nan yon bokit, li pa kouvri, mete kouvèti sou li, osinon si w wè yon vye bidon ki gen dlo, e jete dlo a, si yon plastik ou wè w ka mete tè ladan l, mete tè ou plante flè ladan l. E yo te kòmanse ap sansibilize moun yo paske maladi sa te kòmanse ap bay plizyè ka nan plizyè rejyon nan Brezil la. E pandan kowona a la l ap bay pwoblèm nan, ebyen maladi sa tou li anba anba, byen ke nou konnen kowona a li vin parèt e privilèj, men e evite tou paske nou pa konn kiyès nan de a k ap rive sou ou. Ou gen dwa ap kache pou kowona epi se deng lan w pran. E lè w pran deng lan ou pa konnen, ebyen w ap mouri san ke w pa t malad, san ke w pa t konnen anyen. Gen anpil moun ki gentan lopital kont maladi sa, san ke nou menm. Mezanmi Ayisyen parèy mwen yo, tande konsèy ke m ap ba nou an, si nou te yon ti jan neglije, e lè ke nou fin tande videyo sa, soti deyò lakay nou, gade antouraj bò fenèt nou, gade deyò kijan nou wè sanitè yo ye, fatra, e bidon dlo, ok. Vye bokit ki kraze, sa pral depann nan zòn kote w rete a, e si w rete anlè, gade sou do kay, tout sou do kay, ministè e sante li menm li t ap fè e rechèch pou yo wè ki kote k gen ma dlo kache anba tòl yo, anba e kòman yo di sa, tiyo yo, ok, pou yo wè si pa gen dlo ki kache, ki pa koule lè lapli fin tonbe, epi fenèt yo tou, Fèmen fenèt yo, pa kite fenèt nou ouvè, pòt kay nou tou, pa kite l ouvè. Lè ke nou bezwen, nou ka ouvè pòt nou, nou sòti, men depi ke nou pa bezwen anyen, kite pòt nou fèmen, rete anndan. Enjoy nou nan televizyon, enjoy nou nan wifi, sou entènèt, ou konprann. Pran anpil prekosyon paske maladi a, li la. Ok maladi a li la anvan kowonaviris lan e mwen di nou sa ministè sante te gentan ap fè kanpay pou li nan tout liy metwo tout tren tout estasyon bis dakò ebyen se pa rapò avèk kowonaviris lan ki pèmèt yo vin kanpe e sansibilizasyon sa ebyen mwen menm ki te gentan wè sa e mwen fè anpil pridans. Ok e nou menm tou m vle pataje sa avèk nou, nou menm pou nou konprann se pa yon jwèt e bèt sa li menm ki rele deng lan li ye. Ebyen map antre nan manman koze a ki se kowona viris lan ebyen e kowona li menm gentan gen 1736 moun mouri nan Brezil e moun ki enfekte yo li menm ebyen gen 28 320 moun ki enfekte. Se pa chif mwen chwazi ba nou pou videyo m yo ka gen plis enpòtans non. Sa se bon nouvèl ke m ba nou, se nonb de moun e ministè sante li menm li jwenn e ki mouri e li jwenn ki enfekte e nan tout tèritwa brezilyen an. E m swete nou fè pridan, si nou pa bezwen, nou pa soti. Nou bezwen al fè makèt, n al fè l, s on nesesite. Nou pral peye bil, n ale, s on nesesite. Gen kèk nan nou k al travay, n al travay e pandan nou nan bis, mete mas, e nou nan travay nou, e pa nan bay blag, e toujou jere tèt nou pandan n ap manje nan travay nou, e achte jèl e pou pase nan men, kijan yo rele sa, yon sòt de alkòl, ebyen ou moute bis lan, ou ka pase l nan men w lè w chita, osinon tou nou achte gan, achte bwat gan, e pa pè depanse pou nou e jere tèt nou. Si nou pè depanse, ebyen pi devan sa ka pi tris. Ebyen zanmi m, mwen pap rete, e konsèy mwen te kapab ba ou lè ke w fin gade videyo sa, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi ou konnen e videyo sa ap itil li, li menm pou l kapab konnen ki prekosyon pou l pran konsènan de maladi sa ki rele deng lan, e se pa pran prekosyon sèlman e pou kowona a, men e deng lan li menm li la, pran prekosyon e achte begond, ok, achte begond, flite anba kabann nou, lè nou pral sòti, flite anndan kay la, tout kwen nou konnen ki gen malèt, ki genyen e salon, konprann, tout kote nou wè ki fè nwa, flite, fon bon flite, Epi nou gen dwa soti, ebyen nenpòt moustik ki genyen an li menm, l ap gentan jwenn santans li. Dakò? Ebyen, m pa rete, m ale. Tchaw.